Bonjou, bonswa fanatik konsè a la nasyon yo, mwen espere ke nou anfòm, nou byen, m espere ke tout fanmi nou trè byen. Map mande nou pou nou banm sipò pou nou abòne avèk chanèl la, pataje videyo a nan divès kote ke fanmiw ap viv poul kapab twouve chanèl la. Jodi an mwen vin fè yon dyalòg, yon dyalòg ki baze sou familyal, sou timoun. Paske enfòmasyon sa ke m vin pale, paske nou deja konnen se timoun yo ki pral fè avni peyi an, se pou yonn nan rezon mwen chwazi pale sou sijè sa. Pèp ayisyen, mwen pale sitou avèk pèp ayisyen an, espesyalman m vin pale sou dosye kòman pou nou enstwi timoun yo. Paske m ap di nou, fòk nou aprann timoun yo depi lekòl pou nou aprann timoun yo renmen peyi yo. Aprann timoun yo pou yo renmen drapo yo. Aprann timoun yo kòman ke pou yo trete yon pèsonaj, kòman pou yo trete yon moun, kòman ke pou yo defann drapo yo, kòman ke pou yo panse de yon avni pou yo panse ak demen pou yo prepare yon bèl fiti. Paske nou pa konnen ki destinasyon timoun yo, nou pa konnen ki kote yo ka rive. Demen, yo kapab yon senatè, yo kapab yon prezidan, yo kapab yon depite, yo kapab yon majistra oubyen yon kazèk, paske se nou menm ki pou prepare timoun yo alabaz. Fòk nou aprann timoun yo pale yo de peyi, pale yo de drapo, kèlkeswa devan blan yo kanpe an, pou yo kapab ouvri zye yo, pou yo kapab santi ke yo fyè, pou yo kale zye yo devan blan an, pou yo di blan an ti chòy. Paske majorite, si nou wè jenerasyon sa ke nou genyen an la, se si ke jenerasyon sa ke nou genyen an, yo pa kapab, si blan ap pran yon desizyon, yo pa kap e kale kò yo sou blan, yo mete zye yo atè. Lekòl yo, silteplè, m ap mande nou, aprann timoun yo, pale timoun yo de peyi an, pale timoun yo de drapo an, pale timoun yo kisa k yon lapolis, de kisa k yon lapolis, ki wòl lapolis nan peyi an, ki wòl yon lame, timoun yo sipoze konnen sa tou, timoun yo sipoze, nou dwe pale yo de peyi, paske peyi an se patri an, fòk nou aprann timoun yo batay pou patri yo, fòk nou aprann timoun yo avèk richès peyi an, richès peyi an yo genyen pou yo ale, fòk nou, paran timoun yo sitou, mete nan tèt nou ke nou genyen pou nou ale. Mete nan tèt nou, nou p ap rete pou tout tan nan peyi an, se yo menm ki pral pran peyi an alavni, se yo menm ki pral granmoun demen, epi yo menm pou yo fè timoun tou pou peyi an konstwi swit answit. Se sa ke m ap fè nou konprann, paske nou sipoze edike timoun yo, trè edike, paske pakèt moun ou wè ki bandi, timoun sa yo pa t gen bon edikasyon lakay yo, fason ke yo te leve nan lari, yo pa t gen paran ki pou elve timoun yo byen. Se yonn nan rezon ke yo vin tounen yon chimè, yo vin tounen yon kadejakè, yo vin tounen yon pwoblèm, yo vin tounen yon teworis nan lari an. Se pou yonn nan rezon sa a ke m ap mande nou, pèp ayisyen, nasyon an, fè timoun yo aprann defann peyi yo, fè timoun yo aprann defann patri yo, fè timoun yo aprann kisa k yon peyi, fè timoun yo aprann se yo menm ki pral avni yon peyi, se yo menm ki pral avni peyi an, se yo menm ki pral senatè demen, se yo menm ki pral depite demen, se yo menm ki pral majistra demen, nou dwe moutre timoun yo avni yon peyi. Fòk nou moutre timoun yo tout faz. Se sa a, se sijè sa a ke m pote pou nou. Sijè sa a, li trè enpòtan pou nou kapab enstwi timoun yo, paske demen pou timoun yo pa vini yon delekan. Lè timoun yo fini lekòl, nou sipoze fè timoun yo al aprann yon bagay, aprann yon metye, oswa gen enfòmatik, gen doktè, gen tout bagay, agwonòm, fè timoun nan aprann pou timoun nan vini avni peyi an. Paske depi w wè timoun nan fèt kounye a, yo tèlman mete peyi a an pwoblèm, yo tèlman met peyi a an difikilte, depi timoun nan fèt li gen 6 an li gen lespri, li pa gen lòt desizyon nan tèt li, se pou li vwayaje, se pou li al viv nan peyi etranje. Timoun nan, nou dwe aprann timoun nan defann patri l. Nou dwe aprann timoun nan renmen peyi l. Se pa lè 18 me pou tout moun ap fete oh j'aime Haïti, j'aime mon drapeau, ap chante pour le pays, pour les ancêtres. Non! Paske lè w ap lekòl, lekòl yo prèske pa montre timoun nan ki sa k vle di yon drapo. Ki sa k vle di yon drapo, ki sa k vle di yon patri, ki sa k defann, ou sipoze aprann peyi a, bay timoun yo istwa yo. Di eksplike timoun yo konbyen peyi ke nou te ede batay, eksplike timoun yo konbyen peyi nou te ede pran lendepandans, eksplike timoun yo konbyen kòb Lafrans dwe w, konbyen kòb, eksplike timoun yo mizè fransè te fè nou pase, eksplike yo konbyen nonb de tan nou fè pou nou ede Sendomeng, eksplike yo ki peyi nou bay lendepandans, eksplike yo men kòman pou yo kapab pale avèk yon moun ki pi gran pase yo, kòman pou yo ede, kòman pou yo gen lanmou yonn pou lòt. Legliz fè travay nou, fè travay nou aprann moun yo, aprann yo kòman pou yo trete moun, pou vin gen yon lòt peyi, pou vin gen yon lòt sosyete, pou vin gen yon lòt sosyalis, pou gen yon lòt konpreyansyon, yon lòt sèvo anndan peyi an. Pèp ayisyen, videyo sa se yon videyo espesyal, fòk nou pa neglije l. Konsèy a la nasyon la pou nou, pou pote bèl konsèy pou nou ki pou pale, pou di men sa k pou fèt. Sijè sa a se yon sijè ki trè enpòtan pèp ayisyen, fòk nou aprann, aprann moutre timoun yo e defann peyi yo. Defender, jan w di l an espanyòl la, defender la patria. Fòk nou aprann timoun yo defann peyi yo. Fòk nou aprann timoun yo renmen peyi yo. Fòk nou aprann timoun yo pou yo gen yon lòt peyi. Fòk nou konsyan avèk timoun yo tou. Jenerasyon nou an, se pa yon jenerasyon ki konn sa yo vle. Se yon jenerasyon tèt cho, se yon jenerasyon k ap kraze peyi, se yon jenerasyon k ap vann, k ap depi w ba l yon ti lajan, li deja vann ou. Fòk nou di timoun yo sa. Se poutèt sa a, nou dwe rekonstwi timoun yo, aprann timoun yo, paske timoun yo yo menm, depi w di yon bagay, yo mete l nan sèvo yo. Depi w di timoun yo, Pa kite moun achte yo pou lajan, pa kite moun, kèlkeswa moun nan di l ap ba w kòb pou al fè tèl zak, pa kite timoun yo, depi w enstwi timoun yo, y ap adopte. Moutre timoun yo lòske se ak fòs yo, se ak kouraj yo ke y ap travay, lè sa a, y ap ka fè kòb sa fè, y ap fè kòb sa byen. Se yon bèl, yon bèl konsèy ke m ba nou, pèp ayisyen. Chak timoun, depi timoun nan fèt li ka pale. A pale a timoun nan byen, enskri l, fè l chita, pale avè l, fè l renmen peyi l. Yon ti dominiken ki leve santi mi patria, ou konprann, mon drapeau, li renmen peyi l. Se menm jan tou nou sipoze fè Ayisyen an renmen peyi l. Ayisyen an pa dwe ap detwi peyi l avèk yon lòt nasyon. Ayisyen an pa dwe ap vann peyi an. Ayisyen pa dwe gad sa k rive kounye a. Nou nan venteyinyèm syèk. Nou nan venteyinyèm syèk pou Ayisyen ap vann prezidan peyi l a lòt peyi. Vin antre, vin asasine yon prezidan. Kèl edikasyon? Kèl edikasyon? Hein? Kisa n ap fè? N ap fè lòt peyi mal regade nou. Nou gen mal edike, nou mal edike. Epi nou se senatè, nou se depite, nou se prezidan, n ap fè kèl tout, kèlkeswa bagay devan zye lemond poutèt ki pou lajan. Lajan ap fini. Menm si ke w ta mouri ou kite lajan sa a, pou pitit ou, lajan sa a, se move lajan li ye, pitit ou ap pase menm jan. An nou fè yon dènye videyo a, sèl sa m ka di nou, an fè yon rekonsilyasyon nasyonal pou nou vin bati peyi a, pou nou vin gon bèl peyi. Pèp ayisyen, m renmen nou, m apresye nou, Konsèy a la nasyon vle rèste bò kote nou, li pap janm lage nou. Abòne ak chanèl la, ale sou YouTube lan, tcheke Konsèy a la nasyon, epi nap twouve abòne, pataje, lap pote bèl konsèy pou nou. Se te yon reyèl plezi pou m te avèk nou. Mwen renmen nou, m pap lage nou. On love, on love. Pa bliye, abòne avèk chanèl la, pataje l. Anpil love pou nou. Respè, respè. Konsèy a la nasyon pap lage nou. Se avèk anpil jwa de lanmou pou m te avèk nou. Ok, mèsi. On love.